Purchase your tracks today. Light boy. Kono Kono Beats. Sa va, pa yon gran etonman. Mwen la, sa w ka chita yon ti Mèsi. Sa fè pa. Ay, anfèt. Ki bò vant mennen w la? Bon. Kòm, m pa konnen, m pa konnen m nan jwenn bestie la tou, so. Ok. Ok. So, m just kòmsi etone. M pa t atann ke m t ap wè w san bouyi. Donk, sa deranje si m vin la san bestie? Non, sa fè pa. Sof ke m panse w t ap avè l. And ou pa avè l, so. Pwoblèm sa pa rive ke li voye w. Non, li pa voye m, anfèt. Ok. Donk, depi m maten, m pa kominike ansanm avè l, donk m pa. Ok, mwen, m ap rele l, m pa ka jwenn li. Petèt. Li ka okipe, so telefòn li ka dechaje, paske. Ok. Dori, se yon pitit fi chwazi pa ansyen gran paran li yo. Kote ke malgre gran paran yo pa la, yo toujou prezève l de malè. Matirite Dori te twò piti pou l konprann nan ki mond ke li ye. Donk, ansyen gran paran yo mennen l nan yon espas kote ke y ap ramne l dè choz, y ap fè l aprann dè choz. E se nan moman sa menm ke Dori pral aprann rezon pou lakèl ki fè l toksik a se pwen, se jis paske li vyole yon lwa ke ansyen gran paran yo te pase. Mentnan, gran kesyon an se ke, ki lwa ke Dori vyole? Ou te vin la pou yon bi, so, eskize si m di sa, so, pa pale de sa. Byen petèt, wi. An pasan, kijan w ap bouje ansanm avèk Bestie, tou sa? Tout bagay ok? Konsènan de Dori, babe, m ka di w sa, eskize m si m itilize mo babe la. Konsènan de Dori, chak jou, chak jou se yon pwoblèm, chak jou. So, m oblije di sa, so, se yon sòt de relasyon toksik. Chak jou, chak jou, si se pa sa, se sa. Ou fè sa, so li koze sa. Alò, se yon sòt de relasyon toksik. Vrèman, wi. Kòm li konn di m e ou konn di m tou. Men, lè m byen gade w, ou gon karaktè, m panse ke m ka di, se yon moun ki merite yon moun ki dous. Ou konprann sa m vle di? Ya. Ou pa ka tout tan ap pale anpil. Kite m di w. Ya, w ap pale de dous. Se kòmsi w te konn. Se m pa tip de moun kòmsi ki ka nan kòmsi yon sòt de relasyon toksik. Sa vle di, m plis de moun kòmsi ki toujou kòmsi sou. Imajine w konn ap gade sou rezo sosyo, so gen de moun tankou yo. Malgre se pa sa, se pa sa li ye an reyalite. Men, on dire nan relasyon pa m nan, mwen avèk Dori, so, pa m bat. Paske, chak jou, so, ou wè nan yon jounen, nan menm jounen, li fache, li fache, li fè zen, li pa pale, li di son dat, li pa pale. Men kisa k konn koz tout bagay sa? Poukisa de moun an. Se sont des choses kòmsi minim, des choses banales. Pou jan m gade w, pou jan m wè w lè m te fèk vin la, so, m Ou pa merite kòmsi tout bagay sa yo. Ou merite yon moun ki espesyal menm jan ansanm avè w. Donk, Ok. M panse ke l ap pi bon si tout fwa ke ou chwazi yon moun ki ou ka viv pi byen. Donk, pa ka tout tan nan pale anpil tout tan. So, li pa fè sans. Se pa panse m pa konn panse avèk sa w di an non. Men kòmsi m tèlman konn sa afòs ke m renmen l. So, mwen retwouve m nan de rimè, on dirè ke relasyon an pa ka kontinye. On dirè ke, paske jan m santi ke m pa alèz kòmsi chak jou diskisyon, diskisyon, so m pa konn kote relasyon an. M pa kòmsi di w dirèkteman pou pran desizyon. M panse ke ou gran pou pati. Konn sa k bon ak sa k pa bon. Se tout fwa ke, jan yo konn di l lan, tout sa k twò, kòman tout sa k twò lou pou ede bozo depoze. Donk, m pa kòmsi pou di, pa di l. M pa twò rete non, paske m pa konn si ki Dori ap vin la, li pa vin jwenn mwen la, paske w konnen li deja se yon ti madam ki trè toksik, si l vin la, li ka pete lòbèy. Sa m pa wè si sa ap deranje, se ta ke li chache vini, m ka pale plis. Non, m panse sa p ap deranje piske se zanmi li. Ou kwè sa? Non, sa p ap deranje. Ok. Alè, se kon. Ok. Ou konn mwen deja? Jackie, Jackie, Jackie. Ou pa ka di m pou mete Jackie konsa non. Mete yon non ki ale ansanm avè w. M ap satisfè de li. Ok, pa de pwoblèm. Sa, m pa p rete, m te kontan wè w. Ok, dakò. E mèsi tou paske ou pa refize m, si se pou te pale avè m. Non, sa pa pwoblèm. Dakò, bon, se la pou yon lòt fwa, Jackie. Ok. Dakò. M just pa ka konprann bagay sa. Ou pa di m sa m konprann nan. Non, e pa sa. M pa kwè. Ok. Kyèt! Bestie vrèman al teste Jackie pou l wè si l fidèl. Men, on dirè ke tout sa m jwenn nan Jackie rive sou mwen. Waw! M kòmanse pa ka konprann bagay sa. Mwen poze tèt mwen kesyon, èske se yon tès mennaj mwen voye vin pase m? Oubyen èske se yon apwòch? Si se yon apwòch, kisa m dwe fè nan sitiyasyon sa? E sesi, menm Doris sa, m ap aprann de nouvèl, se pou la premyè fwa m tande bagay sa yo sou li. Baz piga w fou non, Doris sa fè w fou baz. Kijan m dwe reyaji nan sitiyasyon sa? Gen yon sitasyon ki di, Lè w an kòlè, gen de desizyon pou pa pran. Antouka. M pa janm ap vini ankò papa. Alèz sou nou menm. Mesye yo ou wè sa m yo kilè sa m al lakay m tande w yon sèten de bagay fatra menm. Mesye m pap vini ankò. Fatra sa menm yo li ka piti mwen nan moman an. Baz banm di w valè bagay ki genyen men depi kòman fatra. Ay valè bagay ki genyen. Si l ap ban m kòb, fò m chèche yon bagay m konnen m ka fè pou m manje, men. Ok. M pa di w anyen non, bro. M pa di w anyen, frè m. M pa di w anyen, frè m. Men yo men, lè kòmsi, lè kòmsi ti zanmi w ap tande yo. Baz, m jwenn anpil timoun nan katye a frè m k ap pale m d'afè fatra sa, ou l sanble m, li sanble m. Mwen menm gade m kouri nan mouda w a wòch tou frè, paske gen de bagay w a di m non. Mwen menm afè zafè m ap regle. Yo, kite kantik men. M gentan konnen men nou alèz nan bagay fatra yo. Kounya. Arete w ap viv sou mwen. Ah non. Pa di sa. Yo, ban m di w. Ou sonje bagay m t ap pale avè w la? Li dlo ri monchè men. Yo, li gentan pale avèm. Sof ke bagay sa m pa renmen repete repete l. Ke se ke Dori dis Dori dat. Baz, bagay relasyon sa frè m te gentan santi yon relasyon toksik li ye frè m. Paske depi sou sans mwen manzè ye a frè m. Pa bagay jwèt non alezi lè w gen bagay nan men w la. Baz, se kòmsi w te konnen frè. Non monchè m te gentan, oh bon m te gentan di w sa tou monchè, ou pat sou mwen. Ban m di w. Kounye a menn kijan w panse kòmsi m ka jere sa menn? Maestro, relasyon toksik la menn, mwen menm m te ka di w pou jere sa yon sans a manzè menn, men w gen dwa di m m ap ba w vye konsèy menn. Non, pale avè m, pa frè m, èske w ka lage m nan dlo menn? Pase mwen m fè gè 14, ou menm ou poko fè l, w ap fèk vini, a vle di la ou menm. Mwen menm w ap di bagay sa yo, ou menm fò w degaje w menn, a vle di la mwen tout relasyon toksik sa mwen k ap fè tout ti bagay ti li ti ti sa yo menn. A vle di la mete fanm nan tèt ou. Pase a goch pran sa, pase a dwat pran sa, vle di la pa gen bagay pou ap vin di, w ap rete nan relasyon. Fanm nan ap ba w pwoblèm e tcheke lòt. E m gentan konnen sa nan may ou, e menm avè m ou ye monchè. Non, ou gentan konnen menm m pa ka jere ba, men kòmsi m ap fè yon jan kòmsi pou m mache dwat menn. Kòmsi pou m pa twò ba l pwoblèm, kòmsi pou l pa twò jwenn kòmsi kote pou l pale menn. Ou gèlè te jwe nan Titanic wi. Ah, w ap pale de nèg la. Yo twò serye. Mwen menm ou wè vi la yo megle mwen menm si wè m tonbe nan fatra kounya la e mizè k mete m nan fatra. Non, yo, m konprann wi men lè w pale yo. Men depi wè m fin benyen m nòmal a vle di m gentan konnen fanm mwen pran. Bagay sa pa dezwe men, sof ke w ap chèche yon jan men pou jere. Ebyen a vle di la men yo, m pa di w vin nan fatra avè m. Men ou bay fanm bay mwen. M pa t ap janm vin nan fatra avè w baz. M pa t ap janm vini. Men kanmenm, ou te ka ede m ole. Ou byen non. Ou t ap ede m. Yo, finalman, ou di m konsa ou se ou kraze sa men. Bon, kraze sa lè m di w sa pa kite avè l non frè m. Kijan m jere sa? Oh, a pou a blòdè monchè fò gen ti fanm deyò monchè pou ap frape monchè. Ti fanm pou ap bouje avè. An palan de ti fanm, manzè gon besti. M tap bliye di w ba manzè gon besti baz. Ou pa mete m sou kou monchè. Ah, m ap ba w bagay la ou pa vle kite m di w men. Manzè gon besti. Yo, bèl ti bèl ti blag la. Ou di m bèl ti moun nan. Men kòmsi, m pa twò, ou konnen zanmi m, men m pral ba w zen an. Li prezante m li. Epi sou ti la men. Kòmsi men l gon jan kòmsi men l. Ti bagay smooth, bagay moulas. L ap gade m nan zye men. Men m pa twò sou kou, m pa twò sou e besti mennaj mwen. Epi, w pa konnen tou avan yè la, li tounen. Li tounen san Dori, m gentan sezi. M panse l t ap vin a Dori, li vin san Dori. Sa vle di, sou kisa w konnen l vini? Yo, li gon jan lap rapwoche l menm. Yo, m just pa ka kwè sa l vle fè m santi a. M just pa ka kwè paske gon jan lap di m ke Dori pa merite m. Ou konprann? Sa vle di, se ti mesye a, ti moun dous bagay sa yo, kalm. Li menm kap di m sa. E lap di m ke li kòmsi li menm lap chache yon bagay konsa. Yo, li tou kòmsi pa, m just pa ka kwè, m pa ka di w se yon pyèj, m pa ka di w se yon bagay, m pa ka konn si se. E sa m bezwen jere la, e m pa vle parèt kont ou. M pa vle parèt kòmsi yon jan mawozo men. Nan teste an tou frè, gen de pafwa tou men moun nan konn tou vle relasyon an tou. A vle di la men, li gen dwa tou blo zanmi an. Baz, m pa ko konn kisa m pran la. Sof ke m ap swiv. Men m pa twò vle kòmsi parèt twò sou sa. A pou fè ban mwen l. Banm ti besti a. Lakay wap ou mèt ale. Ou mèt ale. Ale di mwen ale konsa. Yo, m te kontan w. Yo banm di w, kesyon de fatra men. Tcheko lòt bagay. Fatra, fatra kòmsi li sonnen lèd, ou konprann? Manje pita m mete asire la, m pral travay la, m fè kòb mwen frè. Ou mèt ale. E, met yon ti minit mwen tande men. Ou konnen, nou bay te fatra, ou di. Pa gen pwoblèm frè. Yo, antouka men nan pale jè. Ye, ye, yo, m ap ba w bri men. Pa gen pwoblèm frè. Ok, men. kraze relasyon an.